Hi guys! Nan videyo jodi an, nou vin pataje yon fwi natirèl ansanm avèk ou ke nou tout nou konnen kòm Ayisyen, ki se pòm grenad. Men malgre nou konnen l, nou pa bay fwi sa enpòtans ke nou ta dwe ba li. Nou pa vrèman konsidere fwi sa kòm on fwi mirak. Ebyen m vin di w jodi an, ki benefis ki genyen nan pòm grenad, kisa l ka fè pou kò w e ki rezon ke w bezwen pou kòmanse itilize pòm grenad. Pòm grenad lan se yon fwi ki ranpli an antioksidan ki vrèman bon pou kò w, pou w kapab ede w remonte sistèm iminitè w, pou w kapab santi w fò, rete an bòn sante. Pòm grenad lan nou jwenn li genyen vitamin C ladan l, li gen vitamin E, li genyen vitamin K ki vrèman bon pou kò nou. Li ranpli ak folate, potasyòm. Epi anplis, li ranpli avèk fibre. Se yon fwi ki vrèman bon pou kapab ede w rete an bòn sante an jeneral. Ou menm gason ki konnen w soufri maladi ke nou rele pwostat lan, ebyen pòm grenad lan se youn nan fwi natirèl ki vrèman bon pou kapab ede w. Si pa egzanp ou ta konnen ou pa fè pwostat, li trè bon mwen ankouraje w, si w pa nan medikaman doktè, pou w kòmanse pratike sa ke yo rele manje pòm grenad lan. Paske li vrèman bon pou kapab ede w fè prevansyon maladi sa ke nou rele pwostat lan. E ou menm ki gentan fè pwostat lan tou, ou ka toujou itilize pòm grenad lan, li trè trè bon l ap kapab ede w pou w kapab redwi maladi sa. So, pòm grenad lan nou jwenn li genyen anpil lòt benefis ladan l toujou, ou menm ki soufri avèk tèt fè mal, ki gen migrèn, ki pa konn kisa pou fè. Kòmanse itilize sa ke nou rele pòm grenad lan. Ou menm ki gen gòj ou k ap fè w mal, ki gen amidal, w ap plenyen tout lasent jounen, tout tretman ou pran anyen pa mache. Pòm grenad lan se youn nan pwodwi natirèl, fwi natirèl ki vrèman bon k ap kapab ede w. Ou ka pran po pòm grenad lan, ou bouyi l, ou gagari l nan gòj ou, ou jete l. Pandan 3 fwa ou ka fè l, epi aprè sa ou ka pran menm dlo sa tou lè w fin bouyi l lan, ou bwè yon gòje ladan l, li trè trè bon l ap kapab ede w kont gòj fè mal epi amidal tou. So, pòm grenad lan li vrèman bon an jeneral pou kò nou. Ou menm ki se fi ki genyen pwoblèm zo, ou menm ki se gason ki gen pwoblèm zo, pwoblèm ke nou rele maladi arthritis lan, pòm grenad lan se youn nan pwodwi natirèl ki vrèman bon k ap kapab ede w pou kapab ba w sipò kont maladi sa. Ou menm ki fè Alzheimer, daprè rechèch ke nou fè, doktè yo jwenn pòm grenad lan se youn nan fwi natirèl ki vrèman bon k kapab ede w. Souvan fwa, nou toujou mete nan tèt nou, lè yon moun pataje yon videyo tretman natirèl ansanm avèk nou, nou toujou panse ke yon fwa nou pral itilize l pou nou kapab jwenn rezilta briskeman. Guys, m ap di nou, pou w jwenn rezilta avèk yon maladi ke w gentan genyen nan ou, se pa yon bagay ki pral fèt nan yon klendèy konsa. Fò w fè anpil pratik, fò w toujou manje pwodwi natirèl, fè de tretman avèk remèd natirèl pou w kapab trete. E non sèlman sa tou, fò w kapab kontinye fè l pou w ka jwenn rezilta ke w bezwen an. Pòm grenad lan, si w se yon moun ki gen pwoblèm ovilasyon, li vrèman bon tou l kapab ede w. Men pa met nan tèt ou se yon fwa ke w fè l oubyen 2 fwa li pral ede w avèk sa. Fò w kontinye fè l. Pòm grenad lan li vrèman bon tou pou kapab ede w fè prevansyon kansè di kolon, kansè nan matris. Li vrèman bon si pa egzanp ou manje pòm grenad lan a lèd de asid e benefis ki gen ladan l lan, li trè trè bon tou pou kapab ede w pou evite fè maladi sa yo. Kansè di san, kansè nan sen. Li vrèman bon pou kapab ede w, men se si w pratike l. Mwen ankouraje nou itilize pòm grenad lan pi souvan si ke w te konn itilize l deja. E si tout fwa w pa t konn itilize l deja, ebyen mwen envite w jodi an menm al kòmanse itilize pòm grenad. Pòm grenad lan ou ka itilize l nan bwason. Si w ap fè yon ji blende, ou ka mete pòm grenad lan ladan l. Ou ka bwè l nan ji, ou ka manje l jan ke l ye a. Pa genyen ankenn pwoblèm ladan l. So li vrèman bon, li kapab ede w pou kapab pèmèt kò w rete an bòn sante. Pa neglije guys, ou menm ki pa t konn manje pòm grenad, ebyen al kòmanse itilize sa ke nou rele pòm grenad lan, paske li vrèman bon, l ap kapab ede kò an jeneral pou w rete an bòn sante, fò, fèm, remonte sistèm iminitè w pou anpeche maladi antre sou ou trè souvan. So, ou menm ki t ap gade videyo sa ansanm avèk nou depi nan kòmansman jiska lafen, nou di w mèsi pou ti tan avèk pasyans ou, e pa bliye pataje videyo sa avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap retounen ankò yon lòt fwa avèk yon lòt videyo pou ou. Bye guys!